Dènyè fwa, mwen te pale nou de, nou te pale anpil de, m te fè plizyè prezantasyon sou ADHD, ki se Attention Deficit Hyperactivity Disorder, e ki bay anpil pwoblèm, e ki nivo de prevalans li ap elve anpil isi Ozetazini, e byen si atravè lemond, kote timoun yo, e depi nan laj 3, 4, 5, 6 an, e yo afiche sentòm sa yo, e sa afekte timoun sa yo anpil, e lan aprann lekòl, e lan fòme relasyon avèk timoun parèy yo, paske timoun sa yo le pli souvan yo trè enpilsif, yo konn trè agresif, sa anpeche ke yo genyen bòn relasyon avèk anviwònman yo, e sa afekte yo lan laj nan adilt yo, e nan laj adilt yo, e se vreman pa yon bòn sitiyasyon, e nou te bay konsèy a paran yo kòman yo kapab ede timoun yo lè yo wè sentom timoun nan li afiche sentom ke li posib ke timoun sa ta genyen, ta soufri de ADHD. Jodi a m ta renmen pale nou, e gen anpil pou m pale, mwen gen anpil pou m pale de ADHD toujou, paske m ta renmen abòde koz yo, kisa ki koz yon timoun, ki koz yon timoun soufri ADHD. Men jodi a m ta renmen pale nou de DMDD an anglè. Sa yo rele Disruptive Mood Dysregulation Disorder. E an fransè yo rele li trouble de la régulation de l'humeur. Trouble de la régulation de l'humeur, an anglè yo rele Disruptive Mood Dysregulation Disorder, e ki le plus souvent yo jwenn li nan timoun ki genyen 6 an, a pati de 6 an konsa, 7, 8, 9, 10 an, men anba 18 an. E Disruptive Mood Dysregulation Disorder, kisa li ye, kòman li afekte timoun, oubyen ki sentom e ke timoun jeneralman afiche lè yo genyen e lè yo soufri de mental health disorder sa. Ebyen, le plus souvent, timoun sa yo, yo gen anpil kolè, yo fè sa yo rele an anglè anpil outburst, kote timoun nan eklate de kolè, li gen anpil, si w vle, agresivite, e alega de paran li, alega de moun ki lan anviwònman li, e timoun ki nan lekòl avè l, timoun ki fè pati de fanmi li, etsetera. Se yon timoun ki an kolè prèske toutan e ki gon pwoblèm tou de self control tou. E se yo menm, gen anpil moun ki kapab di w ke, anpil pwofesyonèl sante piblik, sante mantal kapab di w ke genyen similarite lan sentom DMDD e konparativman avèk ADHD. Mentnan, Disruptive Mood Dysregulation Disorder, an fransè, trouble de la régulation de l'humeur. E kòman, lè pa egzanp, moun ki soufri maladi sa a, si pa genyen travay ki fèt e pou ede timoun sa a, e atravè terapi, atravè swen sante mantal, sètadi fè timoun nan wè yon pwofesyonèl apwopriye ki kapab ede li, e atravè terapi, atravè, si w vle, kèk skill, kèk, si w vle, ti konsèy ke pwofesyonèl la kapab kominike a timoun nan pou kapab ede timoun nan regile mood li, regile tèt li pou l gen sa yo rele self control. Timoun sa a, nan laj adilt li, li kapab debouche sou sa ou rele, li kapab, nan laj adilt li, apati de 18, 19 an, timoun sa kapab vin soufri de sa yo rele bipolar disorder. E gen de tip de bipolar disorder, gen sa yo rele bipolar 1 e bipolar 2. On lè n a pale plis de sa, e ki diferans ki gen ant bipolar 1 e bipolar 2. E bipolar 1 nan, yo konsidere ke li plis sevè, paske le pli souvan lè moun nan fè bipolar 1 nan, gen posibilite pou li ospitalize. N a pale de sa nan lòt prezantasyon. Men sa ki enpòtan pou konnen, se ke si pitit ou, ou wè ou gen yon pitit, yon timoun, ou wè ke nenpòt ti bagay ka fè li eklate de kolè, ou wè timoun sa gen difikilte pou li kontwole tèt li, e ou wè ke se yon bagay ki rive ase souvan, pa vrèman, timoun nan pa vrèman bezwen yon rezon lojik pou li eklate de kolè, pou li fè de outburst, pou li atake moun fizikman, e gen posibilite ke timoun sa soufri de DMDD, ki se Disruptive Mood Dysregulation Disorder, ki kapab debouche sou bipolar, menm si DMDD pa nesesèman menm bagay avèk bipolar, men anpil rechèch, anpil etid konfime ke timoun ki te fè DMDD lan laj, pandan yo te timoun, moun ki te soufri DMDD pandan yo te timoun, gen plis chans, si pa gen tretman, li pa jwenn èd nan fanmi li pou li jwenn sante mantal apwopriye, ebyen timoun sa kapab vin debouche sou sa yo rele bipolar disorder. Gen bipolar 1, gen bipolar 2. Bipolar 1 nan, moun nan, pou jis yon apèsi ke m ap ba ou avan ke m vin tounen ladan l kòm pou m fè yon prezantasyon sou li. Lè yon moun fè bipolar 1, li kapab ale nan yon shopping spree, ou wè moun nan ale, li pran kredi kat la, l al nan yon mall, li tonbe, li achte pou 7000 dola, epi moun nan pa konn kijan l pral peye. Ou konprann sa m di w? E moun nan tou, li kapab fè yon pakèt tan, li plizyè jou li pa dòmi, ou konprann sa m di w la, e moun sa le pli souvan li konn bezwen ospitalizasyon pou ke l kapab retounen a vi nòmal li. E tanto ou wè ke moun nan li totalman poze, epi ou wè ou rankontre avè l ankò, li gen sa yo rele an anglè elevated mood, kote ke ou wè moun sa, li high tempo, li trè jwaye, li sou danse, li sou fete, li sou party, etc. E defwa moun sa yo tou, yo konn, malerezman, lan eksprime anpil vyolans, vin fè vyolans sou moun, etc., goumen, etc., al nan prizon, ou konprann, e bipolar 1 nan se yon bagay ki kapab afekte moun anpil fason, men bipolar 2 a li menm, li, anpil fwa li asosye avèk sa yo rele depression, depression. So, m ap pale de bipolar 1 e bipolar 2 an long e an laj, men jodi a m te an patikilye vle pale de DMDD, Disruptive Mood Dysregulation Disorder, an anglè li rele trouble de la régulation de l'humeur. Eskize m, lèfwa si m ap pale de yon mental health disorder, e le fèt ke fòmasyon akademik mwen lan domèn sante mantal, mwen fè li Ozetazini, e m pale kreyòl trè trè byen, e se yon Ayisyen natif natal mwen ye, men fòk mwen tradui yo an fransè, e pou ke m kapab jisteman ba nou yon ide de kisa m ap pale a, pou ke nou kapab rete sou menm paj la. E m ap mande pou ou like, share, epi subscribe avèk chanèl YouTube nou an, Tony Radiographie, pou ke nou kapab konnen anpil, anpil, anpil sou mental health disorder, sou sante mantal, m ap di mental health disorder, sou sante mantal, paske pa bliye, sante mantal ou, se tout ou menm.